Bonswa tout moun, m espere ke nou anfòm. Jodi a m tounen ankò yon fwa avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi an, kòm nou ka gentan wè nan tit lan ki jan de videyo l ap ye, li p ap vrèman long paske se jis pou m anonse retou mwen sou YouTube. M pral fè ti pale avè nou poukisa m pa t poste an gwo pandan yon mwa. Ok? Donk, ya, m ap kontinye a entwo a. Avan m kòmanse videyo a, kòm mwen toujou di, mèsi ak tout ansyen moun ki toujou la avè m yo e byenveni ak tout nouvo nouvèl moun ki fèk parèt yo. Ou menm k ap gad videyo sa ki poko abòne, fè sa kounye a, abòne, aktive ti klòch lan pou nou pa rate ankenn lòt videyo m ap poste. Pa bliye kite yon like, yon kòmantè, epi tou pataje videyo avèk yon fanmi w, yon zanmi, ou p ap regrèt. Ok? Donk, n ap pati pou videyo a. E non, pou moun ki pral mande si mwen fè dread yo, non. Se jis yon alonj ki stil krepi epi m kite li lontan nan tèt mwen. Ok, an gwo, premye rezon ki fè mwen pa poste, se ke manman mennaj mwen mouri epi sa te vin kòmsi choke nou tout e tou sa, nou pa t vrèman atann a sa. Ya, li te malad, but nou pa t atann avèk lanmò l, ok? Donk, se pa t sa nou tout te swete, e pa t sa bebe te swete, e tou sa. Tout sa t ap pase, pandan yon mwa, m te vin jije bon, m di non, m ap plis fokis mwen sou li menm, paske kote li an, li pou kò l e tou sa, li pa fanmi l, epi sa t ap ba l pwoblèm, piske l pa t ka ale nan antèman e tou sa. Donk, m panse sa an gwo m ka di se vrè rezon ki fè mwen te pran ti tan m pa t sou YouTube, paske li pa t ap fè bèl kòmsi pou mwen jis ap poste videyo ap griyen dan m epi pandan se tan li menm li pa ok, li pa anfòm e tou sa. Ok, fòk mwen te kanpe avè l, byen ke, I don't know, m pa vrèman la la pou li, men nou konprann li pa kote m e tou sa, donk m pa t ap vrèman la pou li, men nan telefòn e tou sa, m montre l ke m la pou li, and m te kòmsi eseye akonpanye l nan moman sa, byen ke li pa t fasil pou li menm, ok? Pou jis kounye a, li miyò k avan, men pou jis kounye a, sa toujou toumante l, sa toujou ba l pwoblèm, ok? Donk, m panse se rezon sa, m te pran ti tan, m pa t poste, paske jan m di nou an, li pa t ap bèl pou gen mennaj ou, pou manman l bagay mouri e tou sa, pou menm ou jis ap griyen dan w, pou ap chill, pou ap enjoy e tou sa. Donk, li pa t fè sans, ok? M te jis fokis sou sa. Dezyèm rezon ki fè mwen pa t poste vrèman, m te vrèman kòmsi nan yon peryòd ke mwen t ap panse ak kisa mwen vle fè, kisa m vle fè à l'avenir, ok? Avan mwen antame kèk pwojè mwen genyen, ou konprann? Nou te konnen m te lekòl, donk m te fè yon kanpe, paske m pa t vrèman fokis nan lekòl. Epi m te gen yon egzamen tou m pa t pase nan kontablite an, ki te fè mwen jis pa t fokis. M jis tankou, m fin pa pase l, epi m al nan repriz, m pa pase l. Epi m jis, m di direksyon an, m ap pran poz paske m vrèman pa fokis nan klas e tou sa. E kou an li pa fasil, fò w vrèman fokis pou bagay, pou konprann tout bagay e tou sa. Donk, ya, m tounen, men nan sa m tounen an se pa vrèman kontablite li ye, m chanje l konplètman paske m jis, m renmen travay nan biwo, nou wè m sanble yon moun, you know, m sanble yon moun ki renmen chita travay nan biwo e tou sa, donk m pa renmen bourike, fè pil bagay e tou sa. M eseye chanje domèn, m panse au fur et à mesure lè n ap swiv chanèl lan, n ap konn kisa l ap ye, men pou lenstan, m gon klas ke m ap pase pou mwen ale ladan, ou konprann? Donk, ya. Donk se sa. Se sa an gwo ki fè m pa t poste pou nou. Paske m pa t vrèman fokis. Sou YouTube, fò m te pran ti tan. Yo toujou di, nou menm tou nou ka konprann lè ke nou gon pwojè, se toutotan nou pa kòmsi swa kòmanse l oubyen fin panse de kòman nou vle fè l, kisa n ap jere, kijan n ap fè sa pou nou fè l, nou p ap vrèman fokis sou lòt bagay ke li menm. Donk, se te sa. Se te sa ki fè sa. Donk, yeah. M panse se sa m ka di. Donk, yeah, jan m di nou an, an gwo, m tounen back. Ok? Sa mwen regrèt nan lanmò manman mennaj mwen, se ke li pa gentan wè m. Li te konn wè m de fas an Ayiti, but timoun, men li pa gentan wè m pandan mwen avèk pitit li. Ou konprann? Donk se sa ki te fè m plis mal, e lè l te konn ap pale nan telefòn avè m, li te konn ap di, ban m de konsèy, pale avè m, se pou mwen menm nan telefòn, bon moun, m konnen l nan telefòn pale avè m, bon moun, bon moun, jan l pale avè m, li montre m li renmen m e tou sa, donk, e sa m regrèt li pa t wè, e li pa gentan wè tout pwojè nou yo, ya, pwojè mwen menm avèk pitit li e tou sa, donk se sa ki fè m mal. Ankò lòt bagay ki fè m mal, se ke li pa t ka patisipe nan antèman l. But nou te patisipe nan telefòn. Te gen swa sè l ki t ap filme nan telefòn. Li pa filme non, nou te nan apèl WhatsApp live. Li te kòmanse sou Zoom, but li pa t, entènèt lan pa t bon, nou konnen Ayiti. Epi yo vin travèse l sou WhatsApp, epi nou antre, epi nou gade l konsa. Donk se te tris, men nou pa ka fè anyen kont sa, ou konnen lavi se sa, fò pase pa la. Donk, ya, ya guys. M panse bebe a fè kè l kontan kote li a, paske li te toujou te konn ap ba l konsèy pou l fè sa k bon e tou sa. Donk, ya, n ap priye. Se sa. Nou pa ka kont sa, nou pa ka anile l, nou pa ka fè anyen kont sa. Ok, se Bondye k ap deside. Se sa, an gwo, an gwo m ka di se sa ki fè mwen pa t poste. Donk, ya, m tounen back, guys. M tounen back. Jan m bèl. Gad jan m bèl. Mwen tounen back, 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 back. Ok. Nou ka wè m vrèman kontan m tounen sou chanèl lan, m tounen yon lòt jan, m tounen. M kontan, guys. M panse nou menm tou nou kontan. Sa mwen vrèman apresye ankò, se ke m wè abòne m yo jis ap monte malgre m fè yon mwa m pa poste. Abòne m yo ap monte. Abòne m yo ap monte. M te a 4000, 4300 konbyen. Kounye a mwen prèske a, ben la, m a 3500 konbyen la. Si je me trompe pas. Nou gade ansyen videyo m yo, nouvo moun parèt, yo kòmante. Mwen menm reponn kòmantè yo, bien sûr. Moun ki kòmante yo. Donk, m vrèman apresye sa, guys. M vrèman apresye sa. M panse nou pral jwenn lòt bagay sou chanèl lan. N ap jwenn anpil lòt bèl vlog, bèl bagay sou chanèl lan, ok? M kontan vrèman tounen la avèk nou, ok? Mwen renmen chanèl lan, m p ap janm lage l, and yeah, guys. Swiv mwen sou Instagram, silvouplè, guys. Fè m rive a 2000 abòne tout avan. M prèske m a 1700 konbyen, je pense. Donk, nou ka toujou al abòne avèk chanèl YouTube, avèk Instagram mwen an, paj Instagram mwen, nou ka swiv mwen sou Facebook tou sou menm non chanèl lan, ok? Donk, Facebook lan sèlman li Bejine Luxa Madaf KSTC, donk nou ka ekri Bejine DSL tou, paske akote, ant parantèz, m ekri Bejine DSL. Instagram mwen se Bejine DSL, ok? Donk, Snapchat mwen se Bejine DSL, nou ka swiv mwen sou li. Ok, guys? Swiv mwen, pale avè m, di m sa nou vle pale, di m ki ide videyo nou ta vle m fè, e tou sa pou nou. Ok? Si nou vle konekte avè m, si nou vle zanmi m, se sou Instagram, pale avè m, m ap reponn nou, ok? Nou ka toujou ekri m anba videyo paj mwen, videyo YouTube channel sa, m ap reponn nou, ok? Donk, m toujou reponn kòmantè mwen yo, m toujou la pou moun ki kòmante. Pa bliye ou menm ki fèk parèt sou chanèl lan, si w rive jiske la, si w apresye m e tou sa, oubyen si ou menm ki te la deja, ki pa t renmen gade videyo, oubyen ki pa t renmen like, si w renmen jan mwen parèt lan la, like videyo sa, ok? Si w poko aktive ti klòch lan, notifikasyon an, fè sa kounye a, aktive l pou pa rate ankenn lòt videyo m ap poste. Pa bliye ou menm, ou menm menm k ap gad videyo sa ki poko abòne, ki jis ap gade m nan, k ap gade yon bèl timoun konsa, poukisa w pa abòne pou fè pati de fanmi lan, an? Hein? Abòne, fè m konnen sa nou vle, èske nou vle kòmsi pou m fè yon kesyon repons, pou m reponn kesyon nou yo, nou ta renmen poze m, fè m konnen anba nan kòmantè a, oubyen tou, si toutfwa nou ta vle kòmsi poze m kesyon, nou ka poze l anba nan kòmantè a, m ap ekri yo pou m reponn yo nan yon lòt videyo, ok? Paske mwen menm m pa ka devine kisa pou m reponn pou nou menm, ok? Yeah. M panse m gen yon videyo, nan menm videyo kesyon repons la, m ap fè yon, m ap pale nan sans pou nouvo moun yo, pou yo ka konnen m plis. Ok, si nou dakò, mete yon like. Pa bliye kòmante, jan m di nou an, menm ke nou pa gen anyen n ap di, kòmante plizyè bagay, kòmante love, kòmante kè, mete kè, mete, I don't know, mete sa nou vle nan kòmantè a, ok? M kontan retounen, jan m di nou an. Montre m ke nou apresye retou mwen sou YouTube, and m ka di an jeneral rezo sosyo, TikTok, Instagram, Facebook, Snapchat. Ok? Yeah guys, yeah guys, yeah guys, yeah guys, yeah guys, yeah guys. Mèsi paske w te pran tan w san w gade videyo sa jiska lafen, ok? Anvan m fini videyo, m ap fè nou konnen ke linèt sa n ap gad la, se pa yon vè li ye, ok? Se yon konpayi ki kontakte m pou 15èm anivèsè yo, ok? Se yon sòt de linèt pou ede w nan limyè, oubyen si w nan telefòn, TikTok, ou jis gen nan zye w e tou sa, li pwoteje zye w kont limyè solèy tou, je pense, e tou sa. Donk, nou ka wè, parèt tankou on vè, li vrèman bèl. Ou menm ki renmen jan de linèt sa yo, menm jan avè m, men ki pa pot vè, sa se pou ou, ok? Y ap voye l pou ou nan yon ti bwat konsa, ban m montre nou. Y ap voye l pou nou nan yon ti bwat konsa. Konpayi an se Firmoo, ok? F-I-R-M-O-O. Donk, anndan bwat la, n ap jwenn kat de remèsiman. Anndan sa te gen linèt lan. And sa se kèk enfòmasyon de linèt lan yo ba ou, kisa li fè, kijan l pwoteje zye w e tou sa. Donk, se sa an gwo. Epi nan sa, yo ba ou kat de remèsiman. Gen plizyè modèl. Mwen m te pran nwa lan paske m te jis vle l pou li ale a tout bagay. Donk, e sa k fè m te pran li bèl, timoun. Lè m di w l bèl la, li bèl. E li pa yon bagay ki jis fake e tou sa, li jis bèl. Ok? Fè m konnen, jis klike sou link lan n ap jwenn nan deskripsyon an, e n ap ka achte l. Epi, m kwè, yo pa chè menm. Yo pa chè. Jis klike sou link lan, n ap wè sa m di nou an. Nan 20 dola, 23 dola, 25 dola, plis discount 50% yo ba ou an, l ap vrèman ba pri, timoun. Jis al enjoy nou sou sit lan, ok? Donk, nou p ap regrèt, n ap vrèman renmen acha a, menm jan a mwen menm, ok? Ou menm ki renmen fè tan sou telefòn, zye w ap fè w mal, zye w ap fè w mal e tou sa, ou jis kite li ka deranje je w. Sa se yon linèt ki pwoteje je w kont limyè ble telefòn e tou sa. And di m si l fè m byen tou. Mwen m gentan wè l fè m byen, byen sur, ok? M gentan wè l fè m byen, ok? M gentan wè l fè m byen. Sa la, l ap bò tèt mwen. M ka sòti avè l, moun panse e vè ki nan je m, poutan non. Jis al pran pa w la. Ok? Al pran pa w la, gen plizyè modèl, jan m di nou an. Firmoo. Nou ka ekri www.firmoo.com epi nou antre sou li, n ap jwenn tout kalite linèt yo, ok? Gen linèt menm ki tankou sa, epi lè w nan solèy, li vin nwa. Ok? Se pa vè non. Lè w nan solèy, li vin nwa. Donk, yeah guys, fè m konnen sa nou panse de linèt lan. Ann pa bliye pran pa nou an pou nou sipòte m, ok? Si nou pran l, se sipòte n ap sipòte m, ok? Yeah. Paske m ap mete lyen pa m nan anba nan deskripsyon an pou nou, oubyen nan kòmantè a, nan premye kòmantè a, pou nou sipòte m, ok? Donk, yeah, jan m di nou an, m panse se la m ap fè nan videyo a, m pale twòp, ok? M pa t vle fè videyo a twò long, paske se jis yon ti rapèl ke m te vle fè. Mwen back, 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 back. Yeah, guys. Mwen renmen nou anpil. Pa bliye like videyo sa si w poko fè l, abòne, pataje avèk yon fanmi ou yon zanmi. Yeah. Mwen renmen nou anpil. N ap wè yon lòt fwa nan yon lòt pi bèl videyo. Gen yon bèl vlog m pral prepare pou nou la. Abòne pou n pa rate l, ok? Bye guys. Mwen renmen nou anpil.